Hi guys, jodi a mwen kontan retwouve nou nan yon lòt ti videyo. Videyo jodi a se jan nou tout nou wè tit lan, se kòman ke mwen prepare yon bon kremas ayisyen. Avan ke mwen rantre nan videyo a, se toujou yon plezi pou m remèsye nou chak grenn abòne mwen yo ki toujou like videyo m yo, ki toujou gade yo e ki toujou pataje yo. Ok, m ap di yon gran mèsi avèk ou menm tou ki toujou ap gade videyo mwen yo, men ki poko janm abòne. Mwen espere videyo jodi an menm se rezon ki pral fè ou abòne avèk chanèl la. Abòne, abòne, ou pap regrèt. Ok guys, ann antre nan videyo a. Men tout engredyan ke mwen ap gen bezwen pou ke mwen reyalize resèt kremas mwen an. Deja, m ap bezwen de kokoye, m ap bezwen sik, m ap bezwen kanèl, m ap bezwen zès de sitwon, m ap bezwen miskad, m ap bezwen esans vaniy, m ap bezwen lèt an lo, m ap bezwen alkòl, m ap bezwen esans blan ki se non yo. E anplis, n ap bezwen 2 bwat lèt Nestlé sikre. Ok guys, ann nou rete swiv videyo a. La mwen deja kase kokoye mwen yo, kisa ke mwen gen pou m fè kounya? Mwen prale, mwen pral grate kokoye a. Si ke ou pa genyen materyèl sa, ou kapab itilize yon kouto. Ok, se jis po nwa yo w ap gen bezwen pou retire sou kokoye ou a. Paske lè ke w ap fè kremas, fòk kokoye a pa genyen ti grat nwa sa yo, ok? Fòk ou retire po sa nèt sou li. Ann rete swiv videyo a ansanm avè m, guys. La a, mwen deja fin retire tout po ki te sou kokoye a. Kounye a la, nou ka wè m ap byen lave l la. M gentan ba l nenpòt 2 dlo deja. Epi kounye a la, mwen byen lave li pou m retire tout kras nwa ki sou li yo. Kisa ke mwen pral fè kounye a? Mwen pral rache yo ti mòso pa ti mòso, paske se pa graje m ap graje l, se blende m ap blende l. Pou l pa deranje blender a, mwen sipoze rache l an peti mòso, epi mwen pral mikse l ansanm avèk yon ti lèt. Mwen deja fin mikse kokoye ansanm avèk lèt la. Kounye a, kisa mwen fè? Mwen vide li nan yon paswa pou m te ka prije li, pou m pran ji kokoye a. Aprè sa, ma a, mwen pral ba li alkòl. Mwen pral lave li avèk alkòl paske alkòl la li menm, li ap retire tout kras ji kokoye a nan ma a. L ap byen ramase tout ji a. Ok. Mwen separe li, mwen mete sa ke mwen fin prije a. Mwen mete ma kokoye a nan yon lòt resipyan aprè pou m te ka al rense li ansanm avèk alkòl la pou m te ka retire tout rès lèt kokoye a. Vwala, la se ma kokoye a ke mwen te gentan fin prije a, mwen te mete l nan yon lòt resipyan. Kounye a la, kisa mwen fè? Mwen vide yon tas edmi alkòl ladan li, epi m ap byen brase l, mwen byen melanje li, jis pou m te kapab jwenn tout lèt kokoye mwen an ki rete a. Kounye a, mwen vide li ankò nan yon paswa, jis pou m te ka prije li, pou m ka retire rès lèt kokoye mwen an. Note byen, timoun, lè ke w ap fonksyone nan kwizin, men ou toujou sipoze pwòp. Piga li gen kras ni kitèks, ni baz ladan l, paske tout sa ke w ap fè nan kwizin, se a lèd de men ou. Ok, la mwen byen prije ma kokoye a, jis pou m te ka retire tout lèt kokoye a ki te rete nan ma a. Avèk alkòl la, ok. Alkòl la, l ap ede nou pou nou retire tout rès lèt kokoye a, l ap byen ede nou pou nou dekrase ma kokoye a. Ok, la, se sik, mwen mete yon tas sik. Si ke li manke dous, nou kapab toujou ajoute yon ti sik ankò. Mwen menm, mwen pa tèlman renmen bagay dous, so mwen te oblije mete yon sèl tas sik. Ok, men sik la, li a volonte. M ap byen brase li, n ap brase li yon sèl bò, paske sonje ke yo toujou di nou, depi w ap fè kremas ni gato tou, depi ou vire l bò, ok, sa ka koz li tounen. Malgre nou menm nou pa konn si se vre ou pa, men e sa di, nou menm nou oblije aksepte avè l, nou oblije fè li tou. Ok, sa se sitwon mwen yo, mwen te deja lave sitwon mwen yo, mwen seche yo avèk yon sèvyèt pou l pa t rete kras dlo sou li. Ok, kounye a m ap graje li, jis pou m te kapab jwenn zès sitwon an pou mwen mete nan kokoye ke mwen deja prije a. deja fini graje sitwon mwen an. Kounye a la, mwen mete yon ti kiyè zès sitwon nan lèt kokoye a, epi mwen toujou kontinye ap bwase li yon sèl bò. Kounye a, kisa ke mwen pral fè? Mwen prale pran yon ti kiyè kanèl. Ok guys, mwen mete tout yon kiyè, se paske kanèl sa yo, yo pa tèlman fò vre. Ok, se sa k fè mwen mete tout sa, men ou menm, si ke ou genyen bon kanèl la, ou kapab toujou mete yon ti kras ki pa twò anpil. Depi ke ou asire ou ke kanèl la li fò anpil, ou kapab toujou mete yon ti kras. Mwen kontinye ap brase li yon sèl bò. Kounye a la, mwen mete yon tas alkòl ankò. Epi mwen toujou kontinye li ap brase li yon sèl bò. Men ni timoun. Kounye a, sa se miskad lan. Mwen deja lave li epi seche li tou avèk yon sèvyèt. Kounye a, m ap graje li pou m mete li nan kremas mwen an. Paske tout sa yo se gou, ni zès sitwon an, ni kanèl la, ni miskad la, ni esans vaniy e ni esans nou yo, tout se gou. Y ap bay kremas nou an yon bon ti sant epi yon bon ti gou. Ok, kounye a sa se lèt Nestlé a. Mwen ap mete 2 bwat lèt Nestlé. Epi mwen toujou kontinye ap brase li yon sèl bò. La se yon ti sèl mwen mete, mwen mete yon ti pense sèl. Tout sa ke m ap fè, depi se bagay dous, mwen toujou vle mete yon ti pense sèl ladan l, paske l ap ba li yon bon ti gou. Ok, tout sa ke n ap fè, tout, nenpòt ji, nenpòt bagay dous sa nou t ap fè a, depi nou sèlman mete yon ti pense sèl ladan l, gou a ap chanje. Ok, sa se kremas mwen an. Kounye a la, sa ke mwen fè, mwen mete li pran yon ti repo de 20 a 30 minit, jis pou tout engredyan mwen yo te ka byen melanje. Epi sa ke mwen fè, mwen vide yon ti sitwon ladan l, paske ti sitwon an, li ap ede li redwi. Ok, sa se kremas mwen an. Aprè, kisa ke mwen ap fè? Mwen ap rekoule li 2 ou 3 fwa nan paswa. Aprè sa, mwen ap kole li ankò avèk yon sèvyèt ki fen, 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 fen. Ok guys, se tout ti videyo sa mwen te pote pou nou. Mwen espere ke nou te enjoy li. Si ke ou te renmen ti videyo a, kite yon kòmantè pou fè m konnen, kite yon like, pataje l ansanm ak tout zanmi w e fanmi w. Pa bliye ke mwen renmen nou tout anpil. Ciao! Pa bliye abòne avèk chanèl la pou nou pa janm rate lè ke mwen poste yon videyo.